and fabulous. Feast and fabulous. Feast and fabulous. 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 M pa fè ankò. Fabulous. Li fè anpil efò. Fabulous. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Nou ap di mèsi a nou tout ki abòne avèk chèn YouTube nou an, ki pran tan, ki gade videyo a. Mèsi a tout moun ki pran tan, ki gade tout videyo a nèt. Wè si nou te gade tout videyo a, l t ap fè kè nou kontan. Anpil, anpil, anpil. Paske nou gade yon ti moso sèlman, lè konsa nou pèdi, nou pa gade tout konteni yo. Ou konprann? So lè konsa, gen anpil bagay nou pale, gen anpil bagay ki ta ka fè nou griyen dan nou, nou pèdi, paske nou pa gade l. Nan mitan oubyen nan fen an. Egzakteman! So fò n gade tout videyo a, nou di nou renmen jimèl epi n pa gade videyo yo. Donk, si se premye fwa w ap gade videyo nou, pa bliye, pa bliye pou abòne a chèn nan. Pa bliye tou pou klike sou ti klòch la pou lè nou lage yon videyo, piw! M twò prese. Pou gentan konnen, epi pou ka vin tcheke videyo a. Donk, jodi a nou vin avèk yon ti sijè, yon gwo sijè, paske Bella di n p ap di ti ankò. Yon sijè ki trè leje, ki trè. Tifi sa toujou gon bagay l ap vin di, ba yon bagay. Li leje, li pa bezwen pwofondè. Ou pa bezwen di tout. Ou pa, gade, ou pa bezwen di tout bagay sa, w ap di sijè trè leje, sijè lou. Se mwen k ap pale. N ap tounen apre entwo a, tande. Twin Station Talk, fierce and fabulous. Jodi a, gade, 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 nou wè fwi, nou gen, wè, nou gen kòm envite, nou gen envite serye. Kòm nou konnen, jimèl yo, Fabienne avèk Fabiola, nou gen videyo sou paj nou kote nou wè, nou travay avèk fwi anpil, nou travay avèk vegetable tou, but nou travay avèk fwi anpil. Sa se biznis nou, kote nou fè bèl tab, pou diferan okazyon e nou fè l pou nou e nou pale avèk kliyan an, nou gade sa kliyan an vle, nan gou kliyan an, nan gou kliyan an ki okazyon epi tab kliyan an p ap janm menm jan avèk yon lòt. Li ka sanble, li p ap janm menm jan. Inik. Menm jan nou menm nou se jimèl, but nou chak nou inik. Inik, yeah. So sa vle di ke tou, lè nou fè tab sa yo, kliyan yo kontan, yo, kòmsi, nou te pale de sa deja nan Chokarel la, lè nou te fè l, kòman nou te antre nan biznis la, e se sou chèn YouTube ankò, se sou YouTube nou al aprann fè sa n ap fè a, nou aprann anpil nan ti teknik yo, ti teknik yo, se sou YouTube ke nou pran yo. Donk nou panse ke gen anpil fwa n ap plede mande, ba nou ti tip, ti kèk ti sijè, but nou poko vini avèk gwo, gwo manman pen ba yo, gwo manman pen ba yo non, but n ap bay kèk ti konsèy. By the way, jodi a nou fè yon bèl tab pou yon maryaj. Ah, n ap mete l wi. N ap mete l, fò n mete l pou yo wè. Bèl ti bagay, bèl ti bagay, bèl ti bagay. So, jodi a n ap bay kèlke ti konsèy. Non, ban m prezante yon envite m anvan. Envite sa se Anana. Konprann? Ana. Anana? Ana. Ana. Pitit, ou konnen lè nou pral, paske nou gen fwa, sa depan de ki wikenn, n al chèche kèk moun pou nou al nan date avè. Semèn sa, m te soti a Anana anpil. So, pou m chwazi Anana. M pa konn sa l ap pale la menm. Ok. Anyway, ou konnen lè n ap chwazi fi. Talè, ou antre twò vit, Fabiola. Fò yo ka konprann pou ki rezon. Talè, talè, talè. Talè, ou pa ka antre vit konsa. Oh, moun yo prese, pase. Non, gade, fè rapid. So, ou wè nou gen fwi sa yo la, but nou gen fwi sou tab lan tou. Nou gen fwi ki sou tab lan tou, pa vre? Donk, rezon ke fwi sa yo la, se de fwi ke ni mwen ni Fabiola nou poko janm goute. E gen ladan yo nou konn pè goute paske jan yo parèt. Si n ap gade byen la, gen ladan yo. But nou pral antre nan plis detay pou ka wè. So nou te deside pataje eksperyans sa avè nou. Paske gen kèk fwi nou bezwen fè eksperyans sa avè pou ka konnen. Ya, pou ka fè itilize yo nan tab fwi ke nou ap fè yo tou. Donk, but nou te di a, pandan ke n ap fè sa, nou te ka tou pwofite. Ba nou kèk teknik nan kijan pou nou chwazi kèk fwi. Konprann? De sèlman. Yeah, de sèlman pou kounya. So, anana. Anana se yon fwi Ayisyen renmen anpil. Nan tout peyi, yo renmen anana anpil paske se yon fwi ki rafrechisan. Lè l dous, se bon bagay, ou fè bon ji, bon bagay nèt. So, nou menm lè n ap chwazi anana, depandan de kisa n pral fè, nou pral itilize anana pou li. Gen de fwa nou itilize anana konsa, nou jis pike skewers ladan l avèk fwi. Lè konsa nou pa bezwen l twò twò mi. Paske si l twò twò mi, l ap gen tandans fè rann twòp ji. Now, si nou bezwen l pou nou koupe pou moun manje, pou l ka byen sikre, lè n ap chwazi l, nou leve anana, si w ap gade la, w ap wè anana a deyò anba a yon ti jan jòn. Si w ap gade l yon ti jan jòn. E sa, e gen konn twò jòn. Fò n fè atansyon a sa paske lè l twò jòn, l ap twò mou, lè w ap koupe l, l ap kraze nan men w. So, ou pa vle l twò mou. Yonn nan bagay, premye bagay w ap wè m fè, m leve l, even anvan m gade koulè a, paske gen defwa, li konn pa gen koulè a, li bon. M leve l, m pran sant li. Depi w parèt sou anana ki bon an, depi w parèt, odè la gentan vin jwenn ou. So, but gen defwa, ou pa pran sant li menm moman. So, lè w pick it up, ou leve l, la. Tankou anana sa, sant lan, oh, son bagay ekstraòdinè. Yeah, lè w mete l nan machin nan, w ap konn di, ooh. But pou melon, melon li menm, nou menm, lè nou ap chwazi melon, sa se yon ti mini melon, ti mini, so melon sa pa pi gwo. Sa k fè nou te pran sa, nou te bezwen yon gwosè konsa. So nou menm lè n al achte melon, nou gen diferan rezon n achte melon. Gen melon n ap achte, si se pou manje, se pou moun nan manje, w ap wè n ap pral gade pou n gade kòman melon sa, èske l mi. Jan ke nou konnen ke melon sa mi, nou gade, w ap gade, nou gon pati nan melon an, w ap wè ki gen koulè jòn sa a, oubyen li yon blan, yon ti jan blan, jòn pal, oubyen li ka yon jòn fonse tou. Li ka menm yon krèm tou. Se la melon an te chita atè a, lè li t ap bay. E toutotan l pi laj. Li pi laj toujou, sa vle di ke melon an, lè yo pran l lan, li te pase plis tan atè a. Yeah, li te byen, yo pa t pran l anvan lè. Gen de lè yo pran l anvan lè, w ap wè ke pa menm genyen l menm. E lè w ouvè melon sa, w ap wè ke l yon ti jan blanch, li yon woz pal pal pal, lè fini li pa sikre. So, sa se yonn nan teknik yo. Epi, nou menm, paske nou travay avèk deyò melon tou, so lè w ap gade, gen melon nou pran, nou pa menm gade deyò an nan sans si se pou manje koulè a, si se pou manje, nou jis gade si sa la, pou melon an ka sikre. Men si se pou kòmsi pou nou ka fè yon carving, yon sculpture sou melon an, nou gade sou koulè a. Paske nou bezwen l fonse anpil. Toutan l pi fonse, l pi bon pou nou. Li fin pale de pa l la, l anpeche m pale. Ou t ap antre nan pa m nan tou. Yeah, but ou antre plis. Ok. So nou gade koulè an, si koulè an, sa depan de kisa nou vle fè, gen de lè tou si nou vle yon bagay ki pral gen ti teksti ladan, nou gen dwa pran ki gen ti Pa egzanp, si gon moun ki gen fè dread, n ap pran sa gen ti mak yo li bon because nou pa oblije fè anpil bagay ladan. Epi gen lòt bagay tou kòmsi ke nou toujou gade tou pou po an pa gen twòp Twòp ti domaj ladan, twòp ti ti grafonyen grafonyen ladan. Yeah. Paske li pral petèt gate sa nou vle fè a. Gen grafonyen ki antre fon, gen ki jis sou po a, si n ap retire l li pa yon pwoblèm. Bon gen grafonyen ki fon, li parèt tankou ti tak te, menm lè n fin retire po a. Konprann? Yeah. So, epi sa pral depann tou de ki bò an nou vle fè bagay lan tou. So, sa se sa nou genyen pou kòman pou chwazi melon e kòman pou chwazi anana. Pou chwazi anana pou ou ka konnen si l bon, ou pran sant li, w ap wè sant lan gentan degaje, epi tou ou gade koulè anba a, depi w wè l kòmanse jòn. Li pa sipoze twò jòn, si l twò jòn li ka vin twò mou, l ap gate pi vit. Yeah. So, si nou bezwen plis plis konsèy sou kòman pou chwazi kèk fwi, di nou kiyès ou ta renmen konnen, nou ka pote enfòmasyon sa a pou nou tou. Donk, fò n pran gwo respirasyon. Talè, talè, wè, wè, wè nou wè mango la, mango ou konnen kiyès ki ayisyen ki pa konn mango? Nou konn mango. Sa se pou nou ranje bouch nou aprè, paske nou pa konn ki gou fwi sa yo genyen. So nou vin a mango pou nou ranje bouch nou aprè. Vin a ti vè dlo nou pou nou rense bouch nou, ou konprann? So, premye fwi an, nou t ale epi nou wè l, li rele epriyòm. Nan non an, m panse ke se yon, nou panse ke se yon mix, yon melanj de abriko avèk plum. But, so, plum nan se tankou prune Ayiti. Yeah. Yeah. Fanmi prune. Fanmi prune ye. So, m panse ke se yon melanj ke yo fè ki vin bay epriyòm nan. So, kòm nou potko janm eseye l, nou di n ap eseye l. Sa se yon bagay ki yon ti jan, nou santi n pa twò pè. Sa li menm, nou fèk wè l. Nou pa l vle sanble a zanmann. But, yeah, but lè n al achte l lan, yo di se anpil, anpil moun Meksik manje l. Paske moun dam nan, li soti Kolonbi, lè nou mande l kisa li di, men menm, m konnen se Meksik li soti, but nou menm, nou menm ki Kolonbi nou pa manje l. Yeah, but nou te fè yon ti chèche wi, yo di l rele an panyòl. Xoconostle. Yeah. Xoconostle. Yeah. Avèk, but li vrèman, lè m t al gade, yo di se yon fwi de cactus li ye. Se yon sòt de cactus, so, m pa konnen. Ann swete ke nou pa alèji avè youn nan yo. Oh, Jezi, kouvri nou, Senyè Jezi, kouvri nou. So, lòt lan, se. Wi, e li m pi pè. Li rele ranboutan. Si m di nou m konnen kòman yo di l an kreyòl, nou fè peche. Si nou konnen kijan yo di l an kreyòl, kijan nou rele fwi sa an Ayiti, si nou genyen l, ekri l nan kòmantè a pou nou. But chak fwa nou wè l, ooh, jan l parèt la, nou pa wè kòman l parèt. Li parèt tankou yon bèt. Li pa, li pa tankou yon bèt, Fabie. Yeah, li pa tankou yon bèt. Bèt. Kòmsi. Yon bèt ki ka fè, ooh, li fè san m mache. Ok. So, kiyès k ap kòmanse avan? Ann pran sa. Ann pran sa, yeah. Ok. So, n ap pran ranboutan anvan. Premye fwa n ap ba li, nou pa konn kòman nou koupe l non, so n ap jis eseye. M panse, m konn tande yo di yo koupe l a men, but n ap eseye, ban m wè, ban m fè nou wè. Ban m wè. Èske nou ba yo kale? M panse sa wi, ban m wè. Yeah. Oh! Li tankou kenèp. Li tankou litchi. M pa konn litchi. Ok. Li tankou kenèp lè w ap ouvè l la. Oh, li dekale, ou dekale l, ou soti l nan. Yeah. Nan, nan. Ebyen, oh, li, w ap pran dan epi m ap pran dan? Talè li genlè gon bagay anndan l. Li kon. Li bon. Oh, oh. Li tankou. Wow. Bon, bon. Li tankou yon grep. Grep ki gen tankou, Eh, fò m koupe pa m nan. Talè, men w ap ban m nan pa w la tou, wi. Oh, m pa menm pran pou ti kal. Fabiola, oh! Men ni wi. Fabiola, oh, w ap separe tou. M pa pran pi, wè pa m nan tou koupe nèt. Ou koupe l twò fò. M pa pran anpil nan. Fabiola, w ap ban m ladan. Yon ti dan tou piti. Fò, wè. Wè jan l visye. M poko pran. Fabienne, oh ou visye. M pa pran tout sa. Oh Fabiola. M pa pran tout sa Fabienne. M pa pran tout sa. So, w a di m pran. Visye. Gade, m pran, m pran gou. W a di m pran gou kokoye. Li gen gou anndan nan kokoye a. Kokoye a. Lè fini, li gen gou anndan nan kokoye kòmsi ki gen, ki byen sikre a. Wow. Oh, this is good. M ba lache fwi sa pi souvan. Oh. Ou ka itilize l. Kameraman, nou genyen rès, wa goute. An? Li gen gou kokoye vre wi. Waw. Li bon, li bon anpil. Mwen fè m vin a 2 la. Ok. Talè fè m manje pa m nan monchè. Non, sa se Ok, ok, ok. Sid ki ladan. Waw. Li vrèman, vrèman bon. Li bon. Oh! Epi m anvi manje bagay koko genlè li m pral pran. Oh! Li gou. Li gen gou kokoye. Li vrèman bon. Vrèman, vrèman bon. Ok. M pa t panse m t ap renmen l non. Petèt m te manje l an dènye. I know, right? Se Gade sa. Sa li menm ou konnen li gen sid lan. Ou p ap ka koupe l. Sa se aprium nan. Ban m sa. Mèsi. So, lè nou manje plum bò isit avèk apriko, nou manje l avèk po a. Wi. A yon ti jan si, but li bon. Hein? Yon ti jan si, but. E melanj an li vre. Li tankou la gen gou pès tou wi. But it's okay. Li jis si, si l te dous li t ap bon. But sa a, pase sa a ban m gou kokoye a, m tèlman damou l. Sa a sanble fwi favori m. Ann gade sa. Gon leson wi n aprann sou bagay la, m pral di nou talè. Sa li menm, jan po a ye a, l sanble yon bagay. Fò kale? I don't know. Ban m bite. Kale. Oh! Li genlè si. M ap koupe anpil non, paske m pa vle. Ou pa konn kijan anndan ye? Wait, li gon nannan? Enhen, li gen tankou, genlè se tankou. Oh! Gad kijan anndan fèt. Anndan sanble tankou grenadya. Oubyen gwava. Wou! Li sik. Li tankou. Eh eh. Eh eh. Bon, bon, bon. Li gen bèl koulè kote nou ka itilize l kòm dekorasyon sou tab nou. But, gen moun ki pral manje l wi. Li gen bèl koulè. Li gen bèl koulè. So kounye a fò n al aprann kòman pou n pran sa ki, pou n jwenn sa k dous. Youn nan leson m ka di ke n aprann jodi an, pa gade moun sou aparans, pa gade lè choz sou aparans, pa gade fwi sou aparans. Pa gade manje sou aparans menm. Si m t ap gade sa, m pa t ap janm al. Gade, tanpri, tout tan sa, e sa m t ap gate la? An? Ou konprann? Aprann. Eseye nouvo choz. Bon, bagay ki pozitif yo, m di eseye, m pa di al eseye bagay negatif yo non. But, ouvè sèvèl nou, eseye. Ay kokoye, wi. Epi n ap wè petèt, oh, apa m renmen l. But si w rete w pa eseye l, ou pa ka jis di w pa renmen l. Sa se sa m jwenn, sa ti leson sa m ka pote pou nou jodi a. Yeah, vrèman. But, nan tout sa n eseye la yo, ooh. Men ganyan, men ganyan. Sa bon serye. Ganyan, ganyan. Ranboutan, ranboutan. Si nou nan zòn, m pa konn si Ayiti n jwenn li oubyen si nou Ozetazini, ale nan store, ranboutan. N ap renmen l. Apre sa, kounye a m pral distrè m nan mango a. Enben, nou pa wè sa, non? N ap tou di nou mèsi paske nou gade. Si nou gen kesyon, poze nou. Si gen yon fwi n ta renmen nou pale de li, n ap pote plis enfòmasyon sou li pou nou. Ekri anba kòmantè a. Nou gen pou nou vini avèk kèk tutoriel. Pataje videyo pou nou. Mèsi paske nou t ap gade Fierce and Fabulous. And we are Fierce and Fabulous. Gade.